Aristide, Lavalas, lòbèy, tenten, bagay sa yo, lè yo kraze lame pou te ka ban nou sa. Fòk gen bidjè, dabò, ou pa ka janm padone Aristide sa. Ou pa ka mete sou pye yon lame san. Fòk gon kote nou kòmanse. Non. Pou nou kòmanse kote a tou mesye. Bon, san bidjè. Nou pa ka derape avèk yon lame 100 000 òm. Men san bidjè. Ki bidjè k genyen? Èske ou ka gen, ou ka, ou ap fè lame epi ou pran yon ekip moun ou mete inifòm sou yo, epi yo kanpe yon kote, y ap touche chak mwa epi ou di ou gen lame? Enben dè volontè. Ah bon? Kote, ki bidjè? Bon kote pou nou kòmanse. A ki bidjè? Bon kote pou nou kòmanse. Nou ka sa ki la volontè, volontè. Chak fwa, chak fwa n ap fè, chak fwa n ap fè betiz, pitit Ayisyen ap fè betiz. Amour du pays. Tande sa. Ok. La vente aux enchères en ligne de Presnel Kimpembe et son association Stanger pour Haïti s'est bien passée. Selon France Bleu, la vente a rapporté 57 780 euros en 8 jours. Une belle somme pour supporter Médecins Sans Frontières dans ses actions dans le pays. Kimpembe ki se pitit k ap jwe nan Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain ki se pitit yon Ayisyèn. Bèl defansè. Donk misye pran mayo tout jwè, mete siyati, li fè yon vente aux enchères, l ap chèche lajan pou kout klòch pou Kimpembe. Antouka, ok. Ann ale mesye. Haïti, crise pétrolière, quelles sont donc les mains invisibles? Dosye gaz, mezanmi. Alò, tout peyi a konnen ke sa k ap pase la, nou te di l deja nan Maten Deba. Wè, kesyon gaz la, li politik, li ekonomik. Kesyon gaz la, madam, mesye. Quelles sont donc les mains invisibles? Yè m pale a yon zanmi m byen maten nan tout. K al achte gaz Gran Ravin. Paske mesye yo pran omwen 3, 4 bagay konsa. Yo te. K al achte gaz Gran Ravin. E se Ti Lapli pèsonèlman k ap lote gaz li galon pa galon. E si Louko lè m rive Gran Ravin, bon pou sa l wè li pa ka pale. Moun Gran Ravin pa gen pwoblèm gaz. Lame tande, lame kanpe. Lè m di w lame kanpe. Yon latriye jèn gason ak jèn fanm gale lanmè. Epi ki fonn avèk popilasyon, ki fon sèl avèk popilasyon an, epi gaz ap vann. Gaz la nan moman l ap vann a 200 dola gazolin nan Gran Ravin, epi 150 dola nan Gran Ravin. Men kouman ki pi lwen fò n ale, paske jodi an, gen de moun ki lonje dwèt sèlman sou mesye gang sa yo, sa va Ti Lapli, Izo, de bagay konsa. Yo pa wè lòt gang yo. Men èske n konnen nan kesyon gaz la, jodi a, chofè trelè yo, yo vin pran leson pè maten, kounye a yo asosye yo a de bandi tou. Alò sèten ladan yo, sèten ladan yo, sèten ladan yo, wi, laplipa ladan yo, asosye yo a de bandi. Ki se de bandi. Ki se de bandi, ok. Pou fè yo kanpe kamyon yo, kanpe trelè yo, rantre nan de depo. Pataje biten an. Epi pataje biten. Kòrèk. Bay tèt ou klòch. E sèt enfòmasyon, o tèminal de Tò, moun k ap fè livrezon gaz nan Tò, byen maten yo di ke Louko m poko janm konprann yon bagay konsa. Lè yon trelè antre nan Tò, si l antre a 10 è di maten, li fin ranpli. Pa gen okenn jan non pou trelè sa a tounen pandan jounen an. Alò, an tan nòmal, paske trelè a, pou pi pre l ka ale, se Leyogàn. Menm si trelè a, li antre nan Tò, li ranpli, li fè le plen. L ale Leyogàn, li p ap gentan fin fè le plen pou l livre apre sa pou l tounen. Donk, pi piti lè pou l tounen, se ta demen maten. Ò! Mesye yo di m, Louko, nou menm la nan tèminal la, menm trelè sa a tounen 3 fwa pa jou. Sa vle di ke livrezon fèt. Livrezon fèt, epi y al livre gaz la tou prè a. Wi, ozalantou. Ozalantou. Konprann byen, madam, mesye. Donk, sa vle di ke ou vin jwenn. Pèp la wè yo. Pèp la wè yo. Nòmalman, pèp la wè yo. Ok. Pèp la wè yo. Sa vle di ke kesyon gaz la, madam, mesye, ekoute, ou wè afè bagay nèg zam sa yo. Jodi a, m panse ke moun ki te inisye jèn gason sa yo nan afè zam, fò yo mande, fò yo ta mòde gwo pous yo. Yo pa mouri. Gen ladan yo tou. Yo pa viktim non, moun sa yo. Moun ki bay nèg yo zam nan, moun ki bay nèg yo zam pa janm viktim. Moun ki bay nèg yo zam pa janm viktim. Moun ki ede yo pa janm viktim. Ok, nou vle pale la dabò de palmantè, de nèg nan sektè prive dè zafè. Nou vle pale de polisye vere, polisye kriminèl, polisye vòlè, polisye gangstè ki anndan lapolis la. Ok, de wo, de bas an wo. A di ke nou pale de tout etaj. Anndan lapolis la gen tout kalte vòlè anndan l. Ok, nou pale de nèg anndan sektè prive dè zafè ki se yon bann mechan. Nou pale nèg ki anndan gouvènman. Sòti nan kazèk, azèk, delege vil, rive nan prezidan de la repiblik. Paske se yo menm ki mete peyi a nan sa l ye la. Nou vle pale egzakteman de gwoup de moun, ok, de gwoup de moun anndan peyi a, e de nèg kòmsi san scrupule, de nèg kòmsi ki pran pòz yo se moun serye, poutan yo nan bay moun lajan al achte gaz pou vann pou yo sou mache nwa. Gwo lajan envesti, gwo lajan Louko Désir. De nèg kòmsi k ap retire kòb labank pou al achte gaz rapid rapid pou kapab vann sou kote mache nwa. Dosye gaz la se yon gwo biznis, se yon gwo biznis li ye madam mesye. Ou imajine w ke yon pwopriyetè de ponp a esans, l ap kòmande 10,000 galon gaz pa egzanp dè maten nan tout. Ok, de gazolin. E jodi a nan mache paralèl, l ap vann a 1000 goud. Madam, mesye, 1000 goud a 10,000, a 10,000 galon, sa fè konbyen kòb? Sa fè 10 milyon goud. Nèg ponp lan, nèg ponp lan sa l fè? E 2 milyon dola ayisyen nèg a fè sou plas wi. Ann di nou grenn jou nèg a pase 3 konntenè. M konnen yon nèg ponp la, m konnen yon nèg ponp, yon nèg ki gen ponp gaz. Misye e li ki responsab liy nasyonal yo sou Kafou. Enben misye te anfas Jovenel Moïse nan opozisyon, t ap finanse nan opozisyon. Jounen jodi a la misye antre, misye nan konbin nan. Ok, misye nan konbin nan. E jounen jodi a la, e menm nèg sa ki t ap pwone pwogrè, ki t ap pwone respè dè nòm, l ap vann gaz la sou kote, l ap, menm nèg sa, menm nèg sa, l ap stoke gaz, vòlè, pa gen vòlè pase l. E la Kafou. Yo wè w! Yo wè w! E y ap rive sou ou. Yo wè w! E yo, ou konnen ou konnen kiyès ou ye. Ou t ap finanse opozisyon. Ou menm ki t ap finanse opozisyon. Sou Jovenel Moïse. Ou sou Jovenel Moïse. Ou responsab afè gaz la Kafou. Ou menm pèsonèlman. Sa w konnen ou konnen w ap fè a. Ou menm menm. Donk, sa vle di ke jodi a la, peyi a, afè nèg a vin moutre w, oh wi, bagay, mwen m se nèg serye, m se sesi, m ap defann de nòm. Manti! Ou bann vòlè. Les voleurs en costume. Tout kalte moun nan vòlè bagay gaz sa. Donk afè nèg a vin moutre w, oh wi, y ap defann peyi. Pa gen bagay konsa Louko. Nou wè ekip nèg, se sa sèlman yo fè. Se mechanste y ap fè. Yo nan konplo avèk bandi. Y ap voye lajan bay bandi. Donk sa vle di ke kriz petwolyè la, madam, mesye, kesyon gaz la, li lwen pou l kapab rezoud nan peyi a. Non, pa gen bagay. Paske gen twòp men dèyè l. Non, men, gen twòp men dèyè l, madam, mesye. E Leta? Non, men Leta, ekoute, bon, konnen se sektè ki pi fèb la. Leta. Se pa Leta ditou. Men finalman, mesye. Regade, yè, le directeur général de la police, donk li fon pwen de près. Li di ke ou menm, ok, lapolis ap kreye yon kanal, yon koulwa de sekirite pou pèmèt chofè yo pran pòz yo pè. Chofè yo pran pòz yo pè. Chofè yo pran pòz yo pè. Poutan menm chofè sa yo, yon ansanm de chofè, m pa di tout, nan konplo avèk bandi. Yo pa egare. Nan konplo avèk bandi, nan konplo avèk mèt ponp. Ayayay, pèp ayisyen, ou wè nan sa n pran la? Gen pwoblèm, gen pwoblèm. Louko, Non, men kounye a, mwen bay vag. Gen pwoblèm. Non, ou pa ka bay vag. Non, m bay vag wi. Ou pa ka bay vag. Non, si m pa ka manche galil mwen, kanpe, goumen, m pa ladann mwen menm. M pa vin radote la chak jou. Louko li, m pa kapab mwen menm. M pa ka vin tout ap vin radote la. E pa ka chita pale, kriye, vin deran, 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 deran dlo, deran larim. Èske w konnen, non men w ap di sa tou, ou konnen youn nan rezon ki fè Ameriken pa vle pye atè a, e kesyon pa pran bal sa yo te pale talè a wi. Ameriken yo kisa? Yo pa vle met pye yo atè a, paske yo tande nèg yo pa pran bal. Anpil nan nèg yo pa pran bal. Non, non, gen lòt bagay, pa pran bal la. Sa la menm tou wi. Sa depan wi, de ki jan w tire nèg la wi. Bal la te gentan negosye Gen moun ka tire yo, ou konprann. Ah, mesye, antouka. Yo te gentan di nèg yo Babekyou fon ti poze, n ap vin la degaje nou. Te vin atake, donk se pou malè nou. E de fèt ou pa wè tout nèg Babekyou poze. Anbasad amerikèn debake, li fè gaz li, li tounen, li vare, ak yon petak tire. Antouka, bon. Antouka. Se yon dosye ke n ap swiv isi an, donk nan emisyon Maten Deba. Men kòm mwen di n, kriz sa a, li loin d'être résolu, madam, mesye, nan peyi a. Nou pran nan konplo, Jean Bertrand Aristide, Lavalas, lòbèy, tenten, bagay sa yo, lè yo kraze lame pou te ka ban nou sa. Epi ame timoun. Dabò, ou pa ka janm padone Aristide sa. Ou pa ka mete sou pye yon lame san. Fòk gon kote nou kòmanse. Non. Pou nou kòmanse kote a tou, mesye. Bon, san bidjè. Nou pa ka derape avèk yon lame 100 000 òm. Men san bidjè. Kot bidjè, ki bidjè k genyen? Èske ou ka gen, ou ap fè lame epi ou pran yon ekip moun ou mete inifòm sou yo, epi yo kanpe yon kote, y ap touche chak mwa epi ou di ou gen lame? Enben dè volontè. Ah bon? Kokote, ki bidjè? Bon kote pou nou kòmanse, chèf la? A ki bidjè? Bon kote pou nou kòmanse? Nou fè sa ki la, volontè, volontè. Chak fwa, chak fwa n ap fè, chak fwa n ap fè betiz, pitit Ayisyen ap fè betiz. Amour du pays. Tande sa. Ok. La vente aux enchères en ligne de Presnel Kimpembe et son association Stanger pour Haïti s'est bien passée. Selon France Bleu, la vente a rapporté 57 780 euros en 8 jours. Une belle somme pour supporter Médecins Sans Frontières dans ses actions dans le pays. Kimpembe ki se pitit k ap jwe nan Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain ki se pitit yon Ayisyèn. Bèl defansè. Donk misye pran mayo tout jwè, mete siyati. Li fè yon vant aux enchères, l ap chèche lajan pou kout klòch pou Kimpembe. Antouka, ok. Ann ale mesye. Haïti, crise pétrolière, quelles sont donc les mains invisibles? Dosye gaz, mezanmi. Alò, tout peyi a konnen ke sa k ap pase la, nou te di l deja nan Maten Deba. Wè, kesyon gaz la, li politik, li ekonomik. Kesyon gaz la, madam, mesye. Quelles sont donc les mains invisibles? Yè m pale a yon zanmi m byen maten nan tout. Kalache gaz Gran Ravin. Paske mesye yo pran omwen 3, 4 bagay konsa yo te. Kalache gaz Gran Ravin. E se Ti Lapli pèsonèlman k ap lote gaz li galon pa galon. E si Louko lè m rive Gran Ravin, bon pou sa l wè li pa ka pale. Moun Gran Ravin pa gen pwoblèm gaz. Lame tande, lame kanpe. Lè m di w lame kanpe. Yon latriye jèn gason ak jèn fanm gale lanmè. Epi ki fonn avèk popilasyon, ki fon sèl avèk popilasyon, epi gaz ap vann. Gaz la nan moman l ap vann a 200 dola gazolin nan Gran Ravin, epi 150 dola nan Gran Ravin. Men kouman ki pi lwen fò n ale, paske jodi an, gen de moun ki lonje dwèt sèlman sou mesye gang sa yo, sa va Ti Lapli, Izo, de bagay konsa. Yo pa wè lòt gang yo. Men èske n konnen nan kesyon gaz la, jodi a, chofè trelè yo, yo vin pran leson pè maten, kounye a yo asosye yo a de bandi tou. Alò sèten ladan yo, sèten ladan yo, sèten ladan yo, wi, laplipa ladan yo, asosye yo a de bandi. Ki se de bandi. Ki se de bandi, ok. Pou fè yo kanpe kamyon yo, kanpe trelè yo, rantre nan de depo. Pataje biten an. Epi pataje biten. Kòrèk. Bay tèt ou klòch. E sèt enfòmasyon, o tèminal de Tò, moun k ap fè livrezon gaz nan Tò, byen maten yo di ke Louko m poko janm konprann yon bagay konsa. Lè yon trelè antre nan Tò, si l antre a 10 è di maten li fin ranpli, pa gen okenn jan non pou trelè sa tounen pandan jounen an. Alò, an tan nòmal, paske trelè a, pou pi pre l ka ale se Leyogàn. Menm si trelè a, li antre nan Tò, li ranpli, li fè le plen. L ale Leyogàn, li p ap gen tan fin fè le plen pou l livre apre sa pou l tounen. Donk, pi piti lè pou l tounen se ta demen maten. Ò! Mesye yo di m, Louko, nou menm la nan tèminal la, menm trelè sa a tounen 3 fwa pa jou. Sa di ke livrezon fèt. Livrezon fèt, epi y al livre gaz la tou prè a. Ozalantou. Konprann byen bannan mesye. Donk sa di ke ou vin jwenn. Pèp la wè yo. Pèp la wè yo. Nòmalman pèp la wè yo. Ok. Pèp la wè yo. Sa di ke kesyon gaz la bannan mesye. Ekoute, wè afè bagay nèg zam sa yo. Jodi a m panse ke moun ki te inisye jenn gason sa yo nan afè zam, fò yo mande, fò yo ta mòde gwo pous yo. Yo pa moun. Gen ladan yo tou. Yo pa viktim non, moun sa yo. Moun ki bay nèg yo zam nan, moun ki bay nèg yo zam pa janm viktim. Moun ki bay nèg yo zam pa janm viktim. Moun ki ede yo pa janm viktim. Ok, nou vle pale la dabò de palmantè, de nèg nan sektè prive dè zafè. Nou vle pale de polisye vere, polisye kriminèl, polisye vòlè, polisye gangstè ki anndan lapolis la. Ok? De wo, de bas an wo. A di ke nou pale de tout etaj. Anndan lapolis la gen tout kalite vòlè anndan l. Ok? Nou pale de nèg anndan sektè prive dèzafè, ki se yon bann mechan. Nou pale nèg ki anndan gouvènman. Sòti nan kazèk, azèk, delege vil, rive nan prezidan de la repiblik. Paske se yo menm ki mete peyi a nan sa l ye la. Nou vle pale egzakteman de gwoup de moun, ok, de gwoup de moun anndan peyi a, e de nèg kòmsi san scrupule, de nèg kòmsi ki pran pòz yo se moun serye, poutan yo nan bay moun lajan al achte gaz pou vann pou yo sou mache nwa. Gwo lajan envesti, gwo lajan Louko Désir. De nèg kòmsi k ap retire kòb labank pou al achte gaz rapid rapid pou kapab vann sou kote Men banm di w, dosye gaz la se yon gwo biznis, se yon gwo biznis li ye madam mesye. Ou imajine w ke yon pwopriyetè de ponp a esans, l ap kòmande 10,000 galon gaz pa egzanp dè maten nan tout. Ok, de gazolin. E jodi a nan mache paralèl l ap vann a 1000 goud. Madam mesye, 1000 goud a 10,000 galon, sa fè konbyen kòb? Sa fè 10 milyon goud. Nèg ponp lan, nèg ponp lan sa l fè? E 2 milyon dola ayisyen nèg la fè sou plas wi. Ann di nou grenn jou nèg la pase 3 kanntenè. M konnen yon nèg ponp la, m konnen yon nèg ponp, yon nèg ki gen ponp gaz. Misye e li ki responsab liy nasyonal yo sou Kafou. Enben misye te anfas Jovenel Moïse nan opozisyon, t ap finanse nèg opozisyon. Jounen jodi a la misye antre, misye nan konbin nan. Ok, misye nan konbin nan. E jounen jodi a la, e menm nèg sa ki t ap pwone pwogrè, ki t ap pwone respè dè nòm, l ap vann gaz la sou kote, l ap, Menm nèg sa. Menm nèg sa. L ap stoke gaz, vòlè. Pa gen vòlè pase l. E la Kafou. Yo wè w. Yo wè w. E y ap rive sou ou. Yo wè w. E yo, ou konnen kiyès ou ye. Ou t ap finanse opozisyon. Ou menm ki t ap finanse opozisyon. Sou Jovenel Moïse. Ou sou Jovenel Moïse. Ou responsab afè gaz la Kafou. Ou menm pèsonèlman. Sa w konnen w konnen w ap fè a. Ou menm menm. Donk, sa vle di ke jodi a la, peyi a, afè nèg a vin moutre w, oh wi, bagay, mwen m se nèg serye, m se sesi, m ap defann de nòm. Manti! Ou bann vòlè. Les voleurs à costume. Tout kalte moun nan vòlè bagay gaz sa. Donk afè nèg a vin moutre w, oh wi, y ap defann peyi. Pa gen bagay konsa Louko. Nou wè ekip nèg, se sa sèlman yo fè. Se mechanste y ap fè. Yo nan konplo avèk bandi. Y ap voye lajan bay bandi. Donk sa vle di ke kriz petwolyè la, madam, mesye, kesyon gaz la, li lwen pou l kapab rezoud nan peyi a. Non, pa gen bagay. Paske gen twòp men dèyè l. Non, men, e gen twòp men dèyè l, madam, mesye. E Leta. Non, men Leta, ekoute, bon, ou konnen se sektè ki pi fèb la. Leta. E pa Leta ditou. Men finalman, mesye. Regade, yè le directeur général de la police, donk li fè yon pwen de près. Li di ke ou menm, ok, lapolis ap kreye yon kanal, yon koulwa de sekirite pou pèmèt chofè yo pran pòz yo pè. Chofè yo pran pòz yo pè. Chofè yo pran pòz yo pè.